gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Pwen nou vin avè pou ou jodi an, se konsènan de peyi Tiki, kote ke gen 2 tranbleman de tè ki frape yo. Se vrèman tris mezanmi avèk vwazen yo la Siri. Se pwen sa nou genyen pou nou debat pou ou jodi an. Men anvan nou antre nan pwen an, n ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa neglije fè sa kounya la. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè fini peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou gen yon notifikasyon k moute sou telefòn ou dwat. Ba nou yon like, kite yon kòmantè pou ankouraje nou plis a travay la. N ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè poz la pou nou detaye pwen an pou ou. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche, nou tounen aprè poz la, ki pa t vire. E jan nou te gentan di l deja a, nan kòmansman videyo a mezanmi, nan kèlke è de tan sèlman, 2 gwo tranbleman de tè frape peyi la Tiki, plis pase 2000 moun mouri, 100 kay kraze. Se grav mezanmi, se trè grav, se vrèman tris. Pwoblèm nan mond lan. Premye tranbleman de tè a l pase nan 4 è di maten nan lè ke tout moun t ap dòmi. Se tranbleman de tè a ki reveye moun yo. Premye tranbleman de tè a pase avèk yon magnitid 7.8 nan 4 è di maten an, mezanmi, nan sidès peyi la Tiki. Pandan tout moun ap dòmi mezanmi, yon gran tranbleman de tè a magnitid 7.8 pase konsa. Sakaje peyi a. Nan peyi la Turquie gen plis pase 1600 moun ki mouri. Plis plizyè moun blese, 100 kay, plis ke 100 kay kraze. Nan la Syrie gen plis pase 1000 moun ki mouri. Plis pase 450 moun blese ak anpil kay tonbe nan la Syrie mezanmi. E jiska prezan la, sa ki grav la, gen anpil plizyè jwè foutbòl avèk reskonsab klèb nan peyi la Turquie, jiska prezan y ap chèche yo, yo poko wè yo. Gen dwa genyen k anba dekonb, ki poko mouri, e konsa tou genyen ki gen dwa gentan mouri. Bagay la konplike nan peyi la Turquie avèk la Russie mezanmi. Gentan gen plizyè peyi la ki reponn pou yo ba yo èd. La Russie gentan kanpe pou l bay èd. La Chine gentan kanpe pou l bay èd. E nou gen prezidan la Russie a gentan pale. E ki mande èd li tou. Nou gen prezidan Joe Biden ki gentan voye senpati l bay 2 peyi sa yo. Se vrèman tris mezanmi. Bagay ki rele tranbleman de tè sa a se yon bagay lè l pase mezanmi, sitou lè l pase fò konsa ki fè dega. Se dezyèm tranbleman de tè a ankò ki vin fè gen plis dega. Nou konnen sa se yon bilan pasyèl li ye. E toutotan ke gen update ki fèt nan bilan yo, n ap toujou pote yo pou nou fè w konnen plis detay. Nou konnen pa bò isit lan kijan nou ye, nou ba w imaj, nou ba w son. Nou toujou wè l enpòtan pou ou, pou nou fè w viv kèk bagay ki pase nan tranbleman de tè a. Nou pral fè w viv kèk imaj ki pase nan tranbleman de tè a, kote nou menm a zye pa nou, nou pral wè kòman sa te ye, nou pral wè kote yon kay ap tonbe pandan tranbleman de tè a, mezanmi. N ap wè jan moun ap kouri, nou pral viv yon ti bagay ansanm avè m, mezanmi. An nou swiv ansanm avè m pou nou wè kèk imaj. أشهد أن لا الله أكبر. أشهد أن لا. Mezanmi nou wè, nou konnen kòman nou ye bò isit la, nou toujou fè yon fason pou nou pote imaj pou nou fè w viv kòman bagay yo ye. Ebyen se konsa, e sa pase nan 2 peyi vwazinaj, La Risi ansanm avèk, eskize m, e la Turquie ansanm avèk la Syrie. Se kòmsi 2 peyi ki vwazen menm jan Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti. Se 2 peyi vwazinaj konsa mezanmi. Se vrèman tris, men se lavi nou pa ka di plis ke sa. Ok mezanmi se la nap mete yon fen nan videyo a, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche de videyo a de kòmansman jiska lafen. Pa bliye ede nou pataje videyo yo pou nou fè plis moun wè yo e konsa sa ap ankouraje nou plis pou nou toujou pote yon bèl videyo pou ou chak jou pou nou fè w viv aktyalite kap pase patou nan mond lan. Se la nap mete yon fen nan videyo a. Tchaw nap kwaze nan yon lòt videyo.